Sa k ap fèt se Djouv, e jodi a se yon plezi pou mwen pou m kab la, e nou konnen anpil fwa nan lavi a, dèfwa ou anvi reyalize yon bagay, men li yon ti jan difisil e pou w kapab reyalize sa ou vle reyalize a, se paske ou pa konn kòman pou òdone bagay yo, kòman pou plase yo, kòmsi ou gon rèv, m ka di, ou pa konn kòman pou jere sa, pou ka pèmèt ke, kòmsi sa w reve fè a, oubyen sa w reve genyen an, ou pa konn kòman pou ta ranje bagay yo, kòmsi pou pran plizyè bagay pou ta mete ansanm pou fè yo. Donk, se pou sa jodi a, mwen genyen kòm envite Za. Za, sa k ap fèt? Poze, e ou menm? Men nou la, e Za, e èske ou ka prezante w pou moun yo? Ok, non pa m se Vaïne Agnès, men pou pi senp ak pi kout, nou kapab di Za. M genyen yon biznis, e yon boutik an liy ki rele Biza. Li gen 2 pati, yon pati ki vann rad nèf, yon pati ki vann pèpè. Epi mwen genyen yon podcast tou ki rele Sòkòy Podcast e m ap etidye otèlri avèk tourism. Mwen gen yon paj Instagram plizoumwen pèsonèl ki se Sikrèm, kote m itilize l pou m kapab poste kontni sou Okap oubyen sou bagay ke m ap fè, sou kote m ale vizite nan peyi a. Ok, Za, e èske ou ka di nou ki kote non, kòmsi ou rele Vania Agnès, ki kote non Za sa soti? E non Za a soti nan Vaïne, wi m konnen sa dwòl. Donk, lè m t ap aprann pale, m pa t ka di Vaïne, donk m te konn di Zaïne, epi m te fini pa rele tèt an m Za, Ti Za. E lè m vin grandi. Ou rele tèt ou Za, ou retire ti a. Lè m vin grandi, epi m reyalize ke se pa sèlman mwen lè m te piti non an te konn kale, gen de moun pandan m gran yo gran non ap kale yo tou, epi m vin itilize Za a plis. Ok, ou sot pale de Sikrèm, ou sot pale de Sòkòy, ou pale tou de Biza. Biza. E kisa ki Biza a? Biza vle di biznis a Za. Ah, biznis a Za. Wi. Ok. E Sòkòy, nou konnen ke Sòkòy se jan Za sot di a, Sòkòy se nou menm ki fè anrejistreman podcast sa. Donk, èske ou ka fè yon ti pale moun yo de Sòkòy, depi kilè Sòkòy kòmanse? Sòkòy kòmanse 29 fevriye 2020. An nou di premye anrejistreman Sòkòy fèt 29 fevriye 2020, men lide a te gon bon ti tan ap dòmi anvan ke m reyisi anrejistre premye epizòd la epi poste l tou. Paske se pa t premye epizòd ki te anrejistre, m te fè plizyè lòt esè. Men sa pa rive ke ou poste yo. Wi. Donk, finalman, 29 fevriye 2020, nan aswè, m poste premye, m anrejistre, e nan chanm an menm sou telefòn an, epi m poste premye epizòd Sòkòy. Donk, Sòkòy Podcast, se yon podcast. Donk, jan nou tande sòkòy, nou konnen kisa sòkòy ye, se yon pla tradisyonèl ke yo konsome anpil nan Nò, ki se yon melanj. Donk, ladan ou jwenn, ki tankou se yon bouyon, men ou ka jwenn tout koze ladan. Ou ka jwenn pwa, donbòy, bannann, vyann, yanm, e manyòk, petèt, sa depann de preferans moun nan, pòmdetè, kawòt. Donk, ou jwenn tout bagay, ou jwenn yon ansanm viv, yon ansanm vyann nan sòkòy. Donk, se prèske menm lide a ke podcast la genyen tou. Donk, se yon espas kote nou kapab pale de tout sijè. Nou kapab pale de nenpòt sa nou vle. Donk, m pa te vle ba l yon non ki pou fè l rezime sou yon sèl bagay. Kòmsi pou m pran l pou m mete Okap ladan l. Pa egzanp, epi si sa rive m vin kite Okap epi m oblije retravay, rebranding, etsetera. Ok, se sa k fè w rele podcast la Sòkòy. Wi. Donk nan sans n ale lwen, n ale laj, donk nenpòt sijè m vle pale, m ka pale ladan l, nenpòt kote m ye, m ka bouke itilize l san pwoblèm. Ok, e ou sot pale nou de Sikrèm, ou di nou Sikrèm se yon platfòm ke ou genyen pou ka vann yon seri de bagay ki gen rapò ansanm avèk Okap oubyen peyi a, ann di l konsa. M plis wè nan sans pou m ka vann sa ki gen rapò ak sa ke m renmen, sa ki enterese m epi kote m ye a. Ok, kote w ye a. Sa vle di nenpòt kote w ta ye. N ap toujou gen menm vibe la. Ok. Men depi kilè Sikrèm nan la? Oubyen kisa, kòmsi m te ka di, poukisa non Sikrèm nan? Paske m konnen Sikrèm kòmsi, èske Sikrèm nan ale, kòmsi li a koulè oubyen m pa konnen, paske nou konnen Sikrèm. Kisa li ye? Anfèt, jodi a, sekrè m nan gen yon rapò avèk koulè po m. Donk, m te konn wè plizyè moun sou Instagram, gen kafe, gen kafe ak lèt, gen chokola. Ou pa konn si gen sik blan, non. M ap fè yon sik blan, si pa gen. N ap tann sik blan. Nou wè yon pakèt, epi m vin fè sik krèm, mwen menm, ki gen rapò avèk koulè m, paske bon, sa se yon lòt sijè, men koulè m nan mitan, nan sans, m pa nwa, m pa grimèl, m pa blan, m twouve m gon ti koulè sik krèm. Epi m pran non an, rele sik krèm, e m mete l sou Instagram, anpil moun renmen l, m jwenn anpil feedback sou li, epi m kenbe l. Plizyè fwa m chanje l, yo kouri dèyè m, epi m repran sik krèm nan. Ok, sik krèm, sòkòy, e sòkòy la, li m konnen sòkòy se afè pa nou. Donk, e ann antre nan sa k mennen nou nan entèvyou jodi a, ki se e aktivite ke Sòkòy ap òganize Okap la, ki se Vision Board la. Yon atelye sou Vision Board. E se kisa Vision Board la ye? E Vision Board, an fransè, nou t ap di tableau de visualisation. Donk, se yon kolaj ou genyen, se yon kolaj imaj, li kapab desen, li kapab foto, li kapab pawòl tou, men pwen komen ki gen ant tout bagay sa yo, se de bagay ki enspire w pou kapab rive atenn yonn oubyen plizyè objektif ke w fikse. Ok. Ok. Men kounye a la, yonn oubyen plizyè objektif ke yon moun fikse, kòman yon moun kòmsi ka, ann di kòman yon moun ka fè kòmsi pou l fè yon vision board jodi a? Ok. Donk, nou pral travay. Wi, kòmsi m konnen nou pa oblije bay tout detay yo, paske ap gen yon atelye k ap fèt vrèman. Wi. Sa, men kòmsi kòman yon moun ka fè pou rive kòmsi fè yon vision board, bay 1, 2, kòmsi ou pa bezwen antre dans les détails, men 1, 2, 3, kisa moun nan ka petèt bezwen pou fè sa? Ok, premye bagay m kapab di, se, jan nou te di l nan definisyon, se pou rive atenn yon objektif ke w fikse. Donk, premye bagay pou nou fè, se jwenn objektif la. Ok. Kòmsi di, poukisa m pral fè vision board lan. E donk, nan sans sa, li kapab pou plizyè bagay. Ou ka fè vision board lan pou plizyè bagay. Pa egzanp, mwen menm, m fè vision board pou ane m, kòmsi ane laj, kòmsi m ka fè yon lis bagay ke m ta renmen fè pandan m gen 21 an. Epi, nou gen yon... An pasan, se 21 an ou gen kounye a? Pa poze m kesyon. Nou kapab fè yonn tou pou ane, kòman rele ane sa? Ane nou ladan an. Donk, e si n ap gade pou ane 2024 la, ou konnen lè ane ap fèk kòmanse, nou gen yon pakèt rezolisyon, yon pakèt bagay, yon pakèt lide ke w genyen. Donk, vision board la ap ede w mete yo chita. Donk, pou fè vision board lan, m kapab di si w ap fè l pou yon ane, pou ane 2024 la, premye etap la, e se youn nan bagay ke nou pral travay sou li nan atelye a epi mete aksan sou li, se fè yon evalyasyon sou ane ki pase a. Ok. Donk, nou gen yon ansanm kesyon ke m pral ba ou, epi w ap chèche repons pou yo, pou ka ede w wè kèk nan kesyon n ka di, pa egzanp, se bagay ke w te vle travay nan 2023 a, ou wè ke w pa te travay sou yo, ke w ta renmen travay sou yo ane sa, epi bagay tou tankou objektif, rezolisyon ke w te fikse pou 2023 a, ke w pa te fè, pou wè kisa k fè w pa te fè yo, kòman pou nou jere sa, pou ka reyisi fè yo ane sila. Ok. E youn nan bagay ankò, se sa ki fè travay sou pran ti tan fè evalyasyon an, li bon jan enpòtan pou ka ede w jisteman twouve sou ki aspè, nan ki pati nan lavi w w ap fokis pou monte vision board lan. Ok. Paske menm si m di w se pou ede w reyalize objektif ke w genyen pandan ane a, ou pa dwe gaye y twòp non plis. Paske lè w vin genyen twòp bagay, w ap bagay yo ap twòp pou ou, ou ka fè gagòt. Donk, youn nan bagay ke m vle mete aksan sou li, menm si nou di se pou ane a, w ap fè y, ou separe y. Ok. Paske ane a li menm deja separe. Donk, ou ka separe, ou ka fè yon premye pati pou 3 mwa. Donk, nou gen lide tout sa w vle fè pou ane a, epi w di, pa egzanp, pou 3 premye mwa yo, m ap fokis sou tèl pati. E nan menm evalyasyon pou ane a, genyen aspè, genyen aksan ke mete sou wòl. Kòmsi nan ou menm, Paske, wè, jan m t ap ba w nan prezantasyon an, donk m se za, m se za, m se sikrèm, m gen biza, m gen sòkòy. Donk yo chak. Ou menm pou kò w w ap jere tout sa yo. Wi, donk yo chak se yon aspè diferan. Donk mwen menm, lè m ap fè vision board mwen, m gen vision board a za, ki m ka di gen aspè kòmsi aktivite ke m vle fè pou mwen menm, aktivite ke m vle fè ak zanmi m, aktivite ke m vle fè ak fanmi m, epi gen pati biza ki plis gen rapò ak biznis, ak sa m ka fè pou lajan, pa egzanp, epi nou gen pati sòkòy la ki gen ki kantite epizòd m ta renmen reyalize pou ane a, si gon moun an patikilye m ta renmen fè yon epizòd avè l, de kisa m ta renmen nou pale, mòd bagay sa yo. Epi w gen yon pati ankò pou sikrèm, ki se kisa m ta renmen fè sou rezo sosyo yo, sou kisa m ta renmen travay, kisa m ta renmen prezante, eksetera. Ok. Donk, ou fin chita, tout sa se te yon etap, wi. Ou fin chita sou, ou fin evalye ane a. Donk, lè w ap fè vision board la, ou fin evalye ane w, epi ou etabli sou nan ki aspè ou vle fokis, ok, si ou vle fokis plis sou vwayaj, ki kote ou ta renmen ale, oubyen si ou vle fokis plis sou travay, ki travay ou ta renmen reyalize, konbyen ou ta renmen jwenn yon travay k ap peye w, mòd bagay sa yo, espirityalite, ki objektif ou fikse, si ou ta renmen fè yoga ane a, si ou ta renmen fè spò, eksetera. Epi la nou vin antre nan twazyèm pati a, ki se ou ale koleksyone imaj ki gen rapò ak sa w vle fè yo. Donk, ou ale, ou chèche imaj ki enspire w pou ka fè sa w vle fè yo oubyen ki reprezante sa w vle fè yo. Tankou si m vle achte yon iPhone 11, donk m chèche foto yon iPhone 11. Men yon lòt pati ankò, kounye a la nou nan katriyèm pati a, ou pral chwazi sou ki sipò ou vle, kòman ou vle vision board lan ye. Èske ou vle vision board lan sou telefòn ou, pou ka genyen l nan fon dekran, jan m genyen l sou pa m nan, oubyen èske ou vle l non sèlman konsa, men ou vle tou enprime l epi pou mete l yon kote. Pèsonèlman, m ap konseye pran tou de fòm yo. M ap konseye pran ni dijital la pou ka toujou gen l avè w, men pou enprime l tou yon kote nan chanm ou oubyen yon kote lakay ou ke w ap wè l. Paske lè l vin twòp sou telefòn nan, li vin fonn nan telefòn nan. Ou vin pa twò rete sou li. Donk, lè ou enprime l la, li nan chanm nan, se vre ka vin gen aspè fonn nan chanm nan tou, men pou evite sa fèt, ou ka pran yon moman nan jounen w, epi ou de fwa pa jou, pa egzanp, nan maten lè w leve epi aprè midi ou fè ti gade. E jan Za sot di nou an, Za sot esplike nou, e plizyè etap ke ou ka pase pou reyalize yon vision board. Men, e patisipe nan atelye a avèk tande sa Za ap di la pandan n ap fè entèvyou a, se yon lòt bagay. Donk, kòman moun ka fè pou patisipe nan. Epi gen plis bagay tou w ap wè epi fè nan atelye a ke ti sa nou sot pale sou yo. Ok, men kounye a la, kòman yon moun ka fè, bon, avan menm nou antre nan, kòmsi mande kòman moun ka fè pou patisipe, se kesyon m ta poze w, se, èske ou ka ba moun yon egzanp de, kòmsi de yon vision board ke ou menm pèsonèlman ou te fè, epi, men kisa li vin, men sa, men kisa, men kòmsi yon objektif ou t ap chèche genyen pandan tèl oubyen tèl ane. M pa konnen, ka petèt se yon bagay ki sou rezo yo. Ou sot pale de sòkòy, ou pale de sikrèm, ou pale de biza. Èske ou ka kòmsi di moun yo, paske apre fò n voye moun yo gade, men kisa ke ou menm ou reyalize, men ou reyalize yo alèd de vision board ke ou te fè. Donk, kounye a, èske ou ka ban nou yon ti detay kòmsi de yon vision board ke w te reyalize, men kisa i vin ba w kòm objektif ki reyalize pou ou? M pral ban nou yon egzanp ke malerezman m p ap ka jwenn prèv pou li, men nan youn nan pawòl nou te pale anvan de pawòl pou mete, ke w ka mete nan vision board. Donk youn nan pawòl ke m te mete nan vision board mwen pou ane a, se ke lajan pa sispann vini sou mwen sanzatann. Donk efektivman gon travay ke m fè nan desanm nan. M fè travay la, men m pa kache di w, nan tèt mwen m fè travay la, m pa gen espwa kòmsi ke m ap jwenn lajan pou travay la, m pa mete sa nan tèt mwen menm. M bon jan pa panse a sa. Se benevòl ou t ap fè. Wi. Donk pou mwen, m di bon ok, m jis rann moun nan sèvis la. Ok. Epi, yon ti tan apre nan janvye a, efektivman, yon moun ekri m, li di m m gen pou m tcheke l, pou m pase pran anvlòp nan men l. Kòmsi. Sa kilè yo te, kilè? Ah, pa poze m kesyon. Non, kòmsi, pou mwen si kòb la la toujou, petèt m ta jwenn yon ti bagay. Pa poze m kesyon. Donk, kòmsi, sa fè m sezi, m pa t atann mwen a sa, epi lè m regade, e, lè m al regade, e, wallpaper telefòn nan, lè m al regade fon dekran telefòn nan, epi pawòl la atire atansyon m, epi m reyalize ke efektivman se sa k ap rive m. Ke kòmsi m gen lajan ke m pa te menm gen espwa sou yo, e lajan ke m pa te menm atann mwen ki ta pral ateri sou mwen, ki kòmanse vini sou mwen. E Ou pale talè a pou rezo yo, pou kòmsi pou paj mwen. Yon bagay wi, kòmsi yon bagay ke w reyalize. M konn genyen se pa rapò a Biza. Biza fè rabè ase souvan. Donk, m pa vrèman ka di w m jis fè vision board lan, m jis fè objektif la epi m mete l la. M kwè nan travay pou rive atenn li. Donk, mwen menm m ka di ke m itilize vision board lan se plis pou ka ede m mete lòd nan lide m. Kòmsi pou m ka wè klè kisa m vle fè. Donk, m di pandan te gen yon rabè pou Biza, m ka di pa egzanp, m anvi fè 50 mil goud nan rabè a. Pandan tout peryòd rabè a, m vle fè 50 mil goud. M pa jis di m vle fè 50 mil goud pandan m pa gen machandiz ki vo 50 mil goud. Kòmsi m vle nou klè. Wi, kòmsi m vle nou klè sou pati sa nan bagay la. M pa ka jis rete konsa m di m vle biznis an m fè 50 mil goud, se machandiz m ap vann, se pa sèvis m ap bay. Tankou si se foto m ap fè. M te ka bouke di m vle fè 50 mil goud, epi yon moun tcheke m, m chaje l 50 mil goud. Men se pa sa, se rad m ap vann. Se pa menm Jacques Samuel ki ka. Se rad m ap vann. Donk, anvan ke m di ke m vle fè 50 mil goud la pou desanm nan, m asire m ke m gen machandiz ki vo 50 mil goud la, ke m ap fè 50 mil goud la nan machandiz la. Donk, m di ke m vle fè 50 mil goud pou desanm nan, se yon egzanp, wi. M di ke m vle fè 50 mil goud pou desanm nan, epi plizyè fwa lè m ap fè rabè yo, m toujou fè sa, kòmsi m di m vle fè tan, oubyen m vle genyen 10 nouvo kliyan ki kontakte m swit a bagay la. M p ap ban nou manti, se pa tout lè, sa ka rive yon lè, nan 50 mil goud m vle fè a, m fè 45 mil goud. M fè 45 mil goud, nan 10 nouvo kliyan ke m te vle yo, m ka jwenn 8. E sa kòmsi pa deranje m, nan sans, paske m reyisi, m twouve ke m reyisi fè. Ou pa reyisi a 100 pousan, men kòmsi a 80 pousan, kòmsi ou jwenn sa w t ap chèche a. Egzakteman. Ok. Donk, kounye a la, nan atelye n ap fè a, sa w kwè ke ap fè a, se kilè atelye a? Atelye a fèt dimanch 28 janvye, donk dènye dimanch nan mwa a. L ap dire 3 zèdtan, donk l ap fèt 1 è pou 4 è. E l ap fèt Babyòl, e nan, l ap fèt nan nimewo 7, ri Gérard Massouchi Babyòl. Ok, Babyòl. Donk se nan menm antre e lakou Breda ye a, egzakteman. M ap, lè nou peye, m a ban nou adrès la pi byen. N ap pouswiv. Anlè, an, sa vle di ou konn bay adrès la byen? Non. Ok, kounye a la, kòman moun ka fè pi kapab rezève? Oubyen pou peye? Ok, donk rezèvasyon an se, atelye a se pou 1250 goud. Donk nan 1250 goud lan, li gen yon lunch, n ap gen yon pati pou nou pran ti lunch. Epi. W ap bay tout sa nan 1250 goud la? Wi, donk ou gen lunch nan 1250 goud la, epi ou genyen pati kòmsi fòmasyon an tou. Fòmasyon an genyen 2 pati, yon pati pratik, ki tankou jan nou sot ap fè talè a, donk ou sot ap pale avè w de kisa yon vision board ye, poukisa pou fè yon vision board, kòman pou fè yon vision board. Nou gen pati tou sou erè pou evite fè nan lè w ap fè vision board ou. Epi nou gen lòt ti pati tou ki pale de lòt bagay. Sa, lòt ti pati a se yon bonis n ap ba moun yo. Oh, wi. Ok, kounye a, ki dènye delè ki genyen kòmsi si yon moun ta renmen, yon moun ta renmen patisipe, ki dènye delè ki genyen kòmsi pou l peye oubyen pou l kab rezève? Oubyen kòman sa fèt pou yon moun patisipe? Èske se peye pou l peye oubyen èske l gen yon nimewo pou l kontakte pou ka rezève plas li? Wi, donk jan m sot di w li an, se 1250 goud fòmasyon an ye, li gen yon lunch ladan l, bon pa fòmasyon, padon, atelye, li gen yon lunch ladan l, epi pou kapab peye, delè pou peye a se lendi 22 janvye, e w ap ekri m sou 35 04 28 47 sou WhatsApp, 35 04 28 47, Oubyen ou ka bouke ekri Sòkòy Podcast tou sou Instagram. Sou Instagram, ok. Epi w ap di m ke se pou atelye a ou kontakte m, epi n ap pale pou n fè swivi. Ok, donk se sa, nou te gen ansanm avèk nou Za ki t ap pale nou de yon atelye ke li menm li pral fè, ke Sòkòy ap fè sou Vision Board, e nan dat ki ap 28 janvye, se yon dimanch. Dimanch nou pa fè anyen, se swa n ale legliz oubyen nou ale nan plaj, oubyen nan apremidi nèt n ap soti. Sakrifye grenn soti sa. Ok, donk dimanch 1 è pou 4 è, 28 janvye, ou p ap fè anyen, oubyen ou sot legliz, m panse se ap yon bon moman kòmsi pou w ale, pou ane a fenk kòmanse, sa gen lontan ke gen bagay ou anvi fè, ke w poko ka reyalize yo, donk moman rive pou w ka patisipe nan atelye ke Sòkòy li menm ap òganize 28 janvye 2024. Pa bliye adrès sa se Ri Jera. Nimewo 7 Ri Jera Masouchi, Babyòl. Babyòl. Se nan menm espas kote pou antre pou ale nan lakou Brida. E m kwè gon lekòl la se nan CAF, si m pa twonpe m, se konsa lekòl sa rele, se nan menm espas sa. Donk, e si w t ap gen yon mesaj ou t ap kite pou moun ki ap vini nan atelye a, se kisa? Ekri m. Ekri m, kòmsi menm si m ban nou adrès yo, menm si m di nou lè fòmasyon an ap fèt, li ap pi bon ni pou mwen ni pou ou, si w kòmsi rezève alavans. Oubyen menm si 22 a ta va pase, toutotan li pa 25, li bon jan pa kòmsi twò ta. Kòmsi pou ekri pou gen yon lide, paske gen yon kantite a limite, donk kantite moun m ap ka resevwa a limite. Se e youn nan rezon k fè m pa fè l gratis tou, se pou, paske m vle ke gen yon kantite moun ki la, ke m plizoumwen ka gen kontwòl. Paske w konnen lè yo vin plis, l ap, travay la ap yon ti jan, yon ti jan pi bakle. Ok, men èske ou pa ka tou di non konbyen moun w ap pran, kòmsi pou moun yo ka... An, pou yo ka gen lide, 15 moun. 15 moun, sa vle di, ou menm ki vle patisipe, pandan w ap gade videyo sa, se tou kontakte nimewo ki nan deskripsyon videyo sa, e tou kontakte Za pou kapab rezève plas ou. Donk, 1250 goud, ou te ka rive yon kote ou bwè yon 2 oubyen yon 3 byè, oubyen yon bon shot. Donk, patisipe nan atelye sa, sa ap ede w reyalize youn nan objektif ke ou genyen pou ane 2024 la. Donk, Za, mèsi paske ou te mete w disponib pou n te fè ti pale sa sou atelye ke ou pral fè 28 janvye. Donk, mèsi a tout moun ki t ap gade. Rete branche pou yon lòt videyo. Bye bye!